Salut tout moun e byenveni sou chanèl la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa, nou vin pale w de Mechans-T ki beef Wendyy e anpil moun ap pale di èske Mechans-T ap ka sipòte beef sa oubyen èske Wendyy King ap dakò beef sa. Nou konnen ke beef Mechans-T Master Brain nan poko fini, men nan menm beef sa, Mechans-T tou pwofite beef Wendyy King e m pral ban nou tout detay. Gen moun ki pral di se manti m ap fè, m ap ban nou l ak tout prèv. Èske nou konprann? Men ou menm ki nouvo sou chanèl la pa bliye abone, sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj w ap gade anba de paj la, epi peze ti klòch la pou pa rate okenn nouvo videyo nou ki pral pòs sou chanèl la. Se sèl fason w ap ka sipòte nou pandan n ap ba w ti bout videyo trè trè enteresan. San m pap ajoute anyen ankò, an nou antre nan ti bout videyo sa pou m ka ba nou plis detay. Nou konnen lè beef la te fenk kòmanse, se te Master Brain epi Mechans-T, te gen 2 mizik ki te soti, se te Nou Wè w avèk Nou Wè w Tou. Nou Wè w ki se te Mechans-T epi Nou Wè w Tou ki te Master Brain. E nou konnen Master Brain te diss e Mechans-T pou l te di Mechans-T se japonè, atestan ke Wendyy se chinwa, li di Mechans-T se japonè ke l ye. Mechans-T t ap fè ti sousou pou King nan te ka mete l sou albòm li. Èske w konprann? Chinwa, japonè. Enben, nan menm okazyon sa a, lè Mechans-T ta pral lage videyo Nou Wè w, Nou Wè w pa l la, li te lage yon lòt mizik an menm tan an tou ki se Ale an Pè. Nan menm videyo a, li gen 2 mizik ladan l. Ou konprann? Li tou lage Ale an Pè a. E nan Ale an Pè a, li te tou pwofite okazyon sa pou l te ka beef Wendyy King. Ban m ban nou tande kijan Mechans-T te beef chinwa a. Anpil respè pou tout chinwa k pran twofe a bay japonè l. Anpil respè pou tout chinwa k pran twofe a ba l japonè l. Èske nou konprann? Donk, chinwa yo se fanatik Wendyy. Mechans-T fè referans tankou fanatik Wendyy yo pran twofe Wendyy a, yo pote ba japonè a. Èske nou konprann? E kiyès ki japonè a? Se Mechans-T, paske Master Brain te di ke Mechans-T se japonè li ye, li pap janm ka chinwa. Mechans-T di ke chinwa yo, fanatik chinwa yo pran twofe chinwa yo pote bay japonè a. Èske nou konprann? Ebyen, Wendyy pa t rete nan silans, li te reponn Mechans-T trè vit sou yon tweet ke l te fè. Li fè konnen ke tout chinwa yo lwayal avè l. Donk, pa ka gen chinwa k leve twofe pote ale. Èske nou konprann? Li di tout chinwa yo lwayal avè l, si l tonbe, y ap tonbe avè l. Nou poko konnen kijan beef sa pral ye, men kòm Wendyy anonse yon dènye mizik la ak tout videyo ke yo rele Si m ta tonbe, m panse ke videyo sa, m pa konnen kijan, èske Wendyy ap diss Mechans-T ladan? Nou tout pa konnen, men n ap ret swiv pou nou wè. But se la nou te rive nan fen videyo sa, pa bliye di sa nou panse de videyo sa nan yon kòmantè. Èske se yon beef nouvo ki pete nan HMI la ankò? N ap gade pou nou wè. Tchaw tchaw, n a wè nan yon lòt videyo sou menm chanèl la.